Bonjou, bonswa. Se avèk nou ankò zanmi nou Sterlove Peter sou dosye ribrik sante nou an. Jodi an nou pral pale de maux de tête ou sefale e la migrèn. Sou gran sijè sa a, nou genyen diferan pwen ladan l. Nou pral bay yon seri de definisyon, des causes, des remèdes naturels e diferans antre tèt fè mal senp e tèt fè mal enkyetan. Pou sa, n ap pase avèk zanmi nou Zéphirin Claudy ki ap salye nou e ki ap kòmanse avèk seri dosye definisyon yo. Bonswa Claudy. Bonswa Sterlove, e nou salye tout zanmi nou yo k ap swiv ribrik pa yo a ki se ribrik sante a. Pou nou kòmanse, nou pral pale w de tèt la, kisa tèt la ye nan yon senp definisyon. Tèt nou se pati ki pi enpòtan lakay nou, ladan l nou jwenn bouch nou avèk lòt prensipal ògàn de sans yo. Kounye a n ap pran tèt fè mal la. Kisa tèt fè mal la ye? Tèt fè mal la se yon doulè ke w resanti nan avan tèt la e pafwa ou santi l nan aryè tèt la desann dèyè kou w. Pou nou kontinye, nou pral pran migrèn. Kisa ki la migrèn? La migrèn se yon tèt fè mal patikilye. Li manifeste pa yon kriz e sentòm ki mache avè l se pafwa ou ka santi noze, ou ka santi w noze e pafwa tou ou ka gen vomisman. Nou pral pran kèk bagay ki koze tèt fè mal sa. Ou ka genyen tèt fè mal se lè ke ou genyen ou mal ou gen malnitrisyon. Se lè ou manke dòmi. Se lè ou bwè yon alkòl ki pa rete w byen. Ki ba w tèt fè mal konsa. Men kisa w ka pran lè ou santi yon jan de doulè konsa? Ou ka pran yon parasetamòl oubyen ou ka pran yon aspirin. L ap ede w pou kalme doulè sa. E gen lòt anti doulè tou ou ka pran. Pou nou kontinye, n ap pase avèk kòlèg nou Sterlove ki pral ban nou plis detay sou tèt fè mal. Mèsi Claudy. E mwen menm, mwen pral fè diferans pou nou antre tèt fè mal ki senp oubyen tèt fè mal ki enkyetan yo. Pou yon tèt fè mal ki senp menm jan Claudy di l lan, li ka toujou pwovoke pa yon strès, ou manke dòmi, oubyen ipo ou ipèvitaminoz, se sa ki ka koz yon tèt fè mal lakay ou. Pou tèt fè mal sa yo, genyen diferan tip de remèd natirèl si yon moun pa ta vle pran konprime. Remèd natirèl sa yo, kisa yo ye? Gen lwil de mant, li menm li gen yon efè stimilan. Si w genyen l ou ka toujou itilize l, ou pran l ou fè masaj avè l nan tèt lan. Ou mase tanp ou avèk fwon avè li, ou ka fè sa 2 ou 3 fwa pa jou. Nou gen ankò lwil de lavand, lwil sa ou itilize l tou pou fè masaj. Pou fè masaj nan tèt ou pou doulè sa. Li menm li gen efè aspirin. Pou sa, apre sa nou genyen jenjanm. Jenjanm lan li menm, li genyen efè anti-koagilan. Si w genyen jenjanm lan lakay ou, ou ka fè te avèk li. E yon dènye bagay ke n ap di, ou ka toujou pran yon dlo tyèd, ou mete pye w ladan l, konsa w ap jwenn tou yon soulajman. E ou ka itilize tou sachè a glason, ou ka mete sou fwon ou pandan yon 2 ou 3 minit, depandaman de tan ke ou ka sipòte l, jis pou w ka jwenn yon soulajman avèk tèt fè mal sa. Konsa, w ap jwenn yon soulajman. Ok. Genyen ankò de tèt fè mal ki enkyetan. Tèt fè mal enkyetan sa yo, yo akonpaye avèk yon seri de lòt bagay, lòt sentòm. Pou tèt fè mal sa yo, yo menm, ou Malgre nenpòt sa ke ou pran, ou pran konprime, tout sa ou fè, ou pa janm jwenn ankenn soulajman. Tèt fè mal sa yo, yo pèsistan. Se, ou tou wè, se tèt fè mal ki gen de maladi ki pli grav ki akonpaye yo. Ok. Yo diferan lakay chak moun. Egzakteman. Si vrèman ou ta gen yon tèt fè mal ki akonpaye avèk tou sèch, gòj fè mal, fyèv k ap monte desann, tèt fè mal sa nou konnen deja se sentòm di Covid 19 ki se kowonaviris ki ap ravaje aktyèlman lemond antye. On dezyèm, si ou genyen tèt fè mal li akonpaye avèk doulè o bra, sa vle di nan sikilasyon ou santi yon kranp nan bra w, tèt fè mal sa a li se sentòm AVC. AVC an ki se aksidan vaskulo serebral. Sa li menm, ki sa li vle di? Li vle di se yon entèripsyon ki fèt nan sikilasyon oubyen eklatman de yon veso sangen. An kreyòl gen moun ki konn di tèt kòmsi sèvèl gaye a. Egzakteman, sèvèl gaye. Si nan ka pa w la sa ta prezante lakay ou, pa rete gade sa, paske chak minit konte. Kouri ale nan ijans, poukisa? Paske nan mwen de 1 è, 120 newòn gentan detwi konplètman. Nan mwen de 4 è menm, m pa kwè ap gen espwa ankò. Sa vle di, nan ou menm nan ka pa w la si sa ta prezante, ale rapid rapid an ijans. Genyen yon lòt tèt fè mal ankò, si nan ka gwosès. Si ou ansent ou gen tèt fè mal, ou sipoze fè medsen w trete w rapidman. Poukisa? Paske tèt fè mal sa a se siy pre-eklanmsi. Pre-eklanmsi an nou konnen kisa l ye, e ladan l gen posibilite pou swa manman an viv oubyen swa pitit lan viv, ki se yon bagay ki trè riske. Gen yon tèt fè mal ankò, nan tout tèt fè mal enkyetan yo, ki akonpaye de yon vomisman. Vomisman, kòmsi w wè twoub, w ap pèdi memwa, tou sa. Sa se siy de timè serebral. Se te seri tèt fè mal enkyetan sa yo ke nou te pote pou ou. Kounye a nou pral pale de tèt fè mal ki gen se strès ki koze l yo. Strès lan nou konnen li bay anpil moun tèt fè mal, sitou nan moman sa la, kowona, gen anpil moun ki strese. Mezanmi, tèt fè mal lan, li ka senp, ou ka jwenn kòmsi fè yon tretman natirèl pou li. Konsa tou, si ou kontinye ap pede strese, gen yon seri de maladi ke strès lan li ka pwovoke lakay ou. Lakay ou, strès sa a, li pral pwovoke ipètansyon, sa vle di sa rele tansyon wo, ou rete ou wè tansyon wo. Dezyèmman, li ka pwodui infarctus du myocarde. Infarctus du myocarde lan se ou vin malad nan kè. Myokad la ki se dezyèm kouch ki nan kè an, ou vin gen pwoblèm kè. Mezanmi, nan lòt ribrik nou an, nou ap pale de strès e n ap fè yon gran elaji sou strès lan paske li gen anpil bagay ladan l pou nou di. Ou menm ki ta renmen, ou menm ki ta renmen rete branche sou ribrik sante nou an, ale abòne avèk chanèl lan, ok, like li, pataje l, kesyon yo, yo enpòtan, ou k ale sou YouTube sou non Claudy N Sterlove, w ap jwenn rès ribrik lan nèt, ribrik ke nou te gen deja avèk ribrik jodi an, avèk pwochen ribrik ke nou pral gen an. Rete konekte avèk nou, nou renmen nou anpil, un petit bisou à chacun, bye bye. Bye bye.